Bonjou, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi a videyo a pral pale sou yon bagay ki vrèman enpòtan, kote ke m pral montre w kote pou w gen aksè pou w rantre nòmalman e pou fè, pou verifye ki kantite lè, ki kantite minit ke YouTube ba w. Pou anpil moun k ap travay, petèt yo pa konn kòman pou yo verifye, kòman pou yo antre sou Google oubyen YouTube pou verifye ki kantite lè YouTube ba yo e kòman, ki kantite abòne ke yo genyen. Videyo jodi a pral pale sou sa. Donk, m rete kwè w ap pataje videyo a, w ap like videyo a, pou ke nou youn ede lòt nan sistèm nan. Paske ou bezwen, mwen bezwen. E chanèl sa mwen fè l espesyalman pou nou menm ki nòmalman ki bezwen e gen yon ansanm de enfòmasyon enpòtan sou chanèl YouTube. Donk se pou rezon sa m pran leson pou m anrejistre videyo sa, pou m fè li pou nou tout ki nòmalman ta renmen konn tout detay de chanèl YouTube nou. Donk pa bliye chanèl la gen plizyè videyo sou li. E pandan w fin gade videyo sa, w ap jwenn lòt ki pi enpòtan toujou nan chanèl YouTube la. Ann ale la. Ou menm ki gen telefòn, donk mwen fè l sou telefòn, e l ap pi fasil pou ou. Menm ki gen laptop tou, li fasil tou. Donk okontrè l pi fasil toujou. Donk ann ale, nou prale nan Google Chrome. Nou antre nan Google Chrome. M ap tann li telechaje. Jan w wè l ap telechaje a. Nòmalman, otomatikman li fin telechaje. M prale la, m ap mete www.youtube.com pou m kapab jwenn ti detay ke m bezwen an. E m pral mete telefòn mwen an sou mòd computer. Dakò? Pou m mete l sou mòd computer, m ap tounen pou w ka wè l pi byen. Lè m rantre sou Chrome, m mete li, yo ban mwen la, gen 3 ti pwen anlè a. Ou gade gen 3 ti pwen, w ap mete men w sou 3 ti pwen an. Epi w ap inyore tout pati anlè sa yo, ou prale nan ti kare sa a. Lè w rive nan ti kare sa a, kisa w fè? W ap tann li fin telechaje. Lè li fin telechaje, entènèt la yon ti jan lan, donk se sa k fè l poko kouri. Bon, li gentan telechaje. Nou prale la nan foto a, kote w wè foto pwofil nou an. Donk, nòmalman gen moun ki mete foto pwofil, gen moun ki pa mete foto pwofil. Donk sa pa anyen. E il s'agit ke w antre nan espas kote ke genyen foto a. Donk mwen, mwen gentan antre la. M gentan antre, m ap klike nan YouTube Studio. Opa. Lè m fin klike sou YouTube Studio, m ap kite l telechaje. Lè m fin klike sou YouTube Studio, m ap kite l telechaje. Lè l fin telechaje, pa bliye, antre antre w ap kòmanse jwenn kèk enfòmasyon. Donk la a, m te fè yon premye videyo kote ke l baze sou kòman w kapab retire dwa dotè sou videyo ki nan chanèl ou. E pa bliye videyo sa mwen fè li espesyalman pou kapab verifye ki kantite lè, ki kantite abòne ke w genyen sou chanèl ou. E li enpòtan pou ke lè w ap travay pou gade ki kantite lè YouTube ba ou. Paske pafwa moun nan konn woule videyo yo, li fè semèn nan oubyen li fè nwit lan ap woule videyo. Ebyen pou l verifye l gen difikilte. Donk pa bliye ou menm ki gen chanèl, e ou menm ki fèk kòmanse, pataje videyo a, pataje l, pataje l pou anpil lòt moun. E rete gade videyo a jiska lafen. Jiska lafen pou kapab konnen tout detay yo. Ann ale la, lè nou fin telechaje, lè nou vin rive la, kisa n ap fè? N ap inyore tout sa anlè yo. La gon. La gen yon siy dola, yon siy monnen, m kab di. Yon siy lajan, yon siy dola. Donk se ladan nou prale. Donk pou nou kapab pi klè. Se ladan nou prale la. W ap fè klik la la. Ok, lè w fin fè klik sa la, w ap tann li telechaje zanmi m. Ok, l ap telechaje. La zanmi m, w ap wè. Men kote yo parèt nan ti espas sa. Men ni. Yo di m konsa m gen 795 abòne avèk chanèl mwen an. Ok, nòmalman m bezwen 1000 abòne. W ap wè li. Yo di m li nesesè pou m gen 1000 abòne. Men ni la. Yo ban m tout detay yo. E otomatikman m fin gen 1000 abòne a, sa p ap la ankò. Ok? Donk la, zanmi m, lè m al gade, yo di mwen gen 228 è. Ok? Kounye a m bezwen 4000 è pou m kapab konkli, e pou m kapab konkli e detay oubyen prensip YouTube mete a. Donk mwen te kwè videyo sa li te enpòtan pou ou menm ki t ap gade li. Pataje videyo a avèk yon zanmi w e ki chè avèk ou menm, paske anpil moun ki kreye chanèl yo pa konn kòman pou yo verifye abòne yo, yo pa konn kòman pou yo verifye è de tan yo, lè yo fin fè, lè yo fin woule playlist. Konprann, tout sa yo enpòtan pou ou menm ki youtubè. Donk, mwen te kwè videyo a te enpòtan pou ou. Mwen te kwè menm jan l te enpòtan pou ou a, e konsa w ap pataje l avèk yon lòt moun tou ki enpòtan pou ou e k ap itil li tou. Donk, se te Peterson, mwen te kwè n ap jwenn nan yon lòt videyo ankò.